manje, mwen gentan fin manje manje a. Ah, ou konnen manman m cheri nan, m rapid manman m cheri nan. Sa w di m la, ou te grangou anpil. Ah, ou konnen, se pa ou menm nan ou ta mouri deja. Sa w di m la? Ah, a te bon tou, manje a te bon. Oh oh, tande m pa renmen stil rad sa w ap mete a non, m al achte de twa rad pou ou tande. Oh, mèsi manman m cheri, mèsi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi manman. Mèsi. Dakò. M pa gen kontwòl ti Andre. M pa gen kontwòl Layite. M pa gen kontwòl a mon byen. Kèt mesye, moun yo kouri dèyè m, m pa wè sa m te ka fè la. Fò m jwenn a Ti Andre, fò m jwenn ak Layite, fò m jwenn ak Amon byen. M pa ka ret chita nan vil la konsa non. M pral brase vil la. M ta fè lanmou. Hey Sousou, ou konnen toujou fè gato lè bon non, Sasou. Yè swa mwen vin avèk plezi nou te pran chans. Yo pèdi. Hey, Dayè tout sa nou pa regrèt, nou pa la. Nou pa regrèt sa. Men kòman jamè nou pa regrèt. Nou pa t sou sa, nou pa t sou sa. Nou pa t sou sa. Nou pa gen kòb. Nou pa gen kòb. Ki kòb? Bon, nou ka sanble a moun ki pa gen kòb. Gade yon pakèt bèl medam anba a waw. Yo konn se pa Yo bat abo sou medam sa yo. Sa pa fèt sa. Oh, mwen menm gen sou sa. Gade yon pakèt limena, limena Pòtoprens sa yo. E pa tout moun ki renmen moun konn afè yo non, gen lòt moun nan gen dwa gen kòb epi l pa vle moun konn afè l li. Epi dayè, la vie ne fait pas le moine. Ok, m konn sa m pral fè. Sak pou di l se yon milyonè k kanpe la? Pa okipe l. Milyonè, milyonè de ou a? M pa ka ri, ou afè m ri. Pa wè sa sa ye la non mwen menm. Li sanble yon mawozo. Li genlè fèk. Bon, sa ki mennen nou nan sa medam sa yo la, rete. Abiman nèg la, gade. Gade kòman l abiye, gade. Nèg la sanble nèg mòn. Wi pitit. Fanm sa yo pale. Ale, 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 ou sanble l. Wi. Vini pitit, gade kòman vini. Gade talè. Vini, gade, fèmen bouch ou la. Se telefòn mwen, papa. Mesye. Ey, ou pa wè madam. Salut mesdames. Kòman? Mwen se konsil Zimbabwe. Mwen se konsil Zimbabwe, Zimbabwe ki sòti an Afrik. Sa k rele Zimbabwe a? Bon, alò peyi a li te rele Zimbabwe, kounye a nou rele l Zimbabwe, paske gen anpil bra nan peyi a, nou rele Zimbabwe. Men m gon ensidan ki pase m. So, pandan ke mwen sot nan anbasad la, epi yo kenbe mwen, yo pran tout afè mwen, yo pran machin mwen, yo rale zam sou mwen, yo pran chèk mwen, bon m pa konnen, Ayisyen, Ayisyen. Ayisyen. Yo pran tout afè mwen, bon kounye a la m nan lari a, m ap rele yo pran telefòn mwen. Non, son moun ki t ap swiv ou. Yo wè konsil la pran tan. Yo wè konsil la. Kot sekirite w yo? Bon, sekirite, yo touye sekirite yo. Oh my God! Te gen rad mwen. machann, yo ban mwen, yo pran rad mwen, yo mete m toutouni. Bon, e pa dat n ap gade w lòt bò a la. Siye pou, ban m siye pou, gade. Konsil la pase. Konsil la yo fè sa. Pa kriye, pa kriye, pa kriye. Ou mèt kite l, ou mèt kite l. Ban m kenbe valiz la. Ban m kenbe l, ou mèt ban m kenbe l. Mwen pa pou ou mèt kite l. Kòman, ann fè konesans menm. Se kòman ou rele? Love. Love. W ap pale avèk yon konsil. Anpèchman Mayas, konsil Zimbabwe. Oh, mèsi. Kòman ou rele? Alexandra. Anpèchman Mayas, konsil Zimbabwe. Si m te bezwen konsil. Pa gen pwoblèm. Mwen se Sasou. Sasou, anpèchman Mayas, konsil Zimbabwe. Mwen se Mayou. Mayou. Konsil Zimbabwe. Konsil Zimbabwe. Peyi nou gen anpil bra, nou vin Ayiti, nou vin bay bra, paske Ayiti manke bra. Ebyen bon, m pa gen pwoblèm paske otèl mwen, se nan otèl 6 etwal m konn desann, m pa gen kote m dòmi. Non, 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 nou gen kote lakay nou. Nou gen kote, nou gen kote. Ap mennen m lakay nou? Nou gen kote nou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Konsil Zimbabwe. Ah wi. Men kay la. Byen ke kay la pa gwo, men kanmenm, ou ka alèz. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mezanmi, medam, èske nou konnen Bondye pa janm manje kouraj pitit li? M al legliz maten, aprè midi, swa, pou m mande Bondye fè m jwenn yon konsil pou m vizite lemond. Men Bondye voye l sou wout mwen, gade yon Bondye! Alelouya Senyè Jezi mèsi Senyè mèsi mèsi pou gras ou mèsi pou konsil Zimbabwe ou mennen nan kay la jodi a. Zimbra nan kay la. Mèsi Zimbra nan kay la. Depi m kontan m kontan non. Mache chache pa janm dòmi san soupe non mèt la. E pa manti. Zimbra nan kay la. Si m pat chache vre m pa tap janm jwenn ou jodi. Ou pa lè m wè nou sou plas la. Wè m gade nou anpil. Sa vle di m wè tanperaman nou, nou se yon pakèt timoun ki nòmal. M di gad medam sa yo nan sak viza m yo, fò m ta lage yon valè viza Zimbra nan. Medam, nou pa janm t ap pale de li talè a? N ap di, mezanmi gad jan mesye a bèl, M santi sa, a m santi sa. Se sa fè m rive sou nou. Se sa fè m rive antanke konsil. Lè m desann Ayiti, se nan otèl 6 etwal m desann. Oh non, la se ka w. Depi w jwenn ansanm avè nou. 6 etwal. Pa enkyete w de anyen. Sa vle di m la m p ap gen pwoblèm la. Pa p gen pwoblèm. Alèz kòm blèz. M fè nou konfyans wi. Oh oh, nou fè w konfyans konsa. Alèz kòm si. Mèt mete w alèz, pa bezwen pè. Medam, soti sa. Ou sonje lotrejou lè n t ap pale ansanm avèk Natacha sa l te di? Menm la Sendomeng pa konnen. La sezi. Bondye konn tout bagay. La sezi. E kounye a l pral wè kiyès. Li poko wè. Nou poko monte avyon. Egri k ap egri. Li poko mache sou pwen zòtèy tik tak, tik tak. Yo pral rayi. Li se konnen yo pa konnen. Sa Bondye sere pou nou. Lavalas pa ka pote l ale. Se vre, pa manti vre. Se pa Jezi k voye w, genlè Bondye k voye w pou nou. E tou lè de k voye m. Gade, men sa k fè m vin Ayiti. Yo mete m konsil. Ou rekonèt yo? Se paske mwen byen avèk prezidan Zimbabwe a. Paske aktyèlman la gon seri de peyi k ap voye moun lakay yo. M di prezidan, atansyon! Ban m al Ayiti pou m al ede Ayisyen yo jere bagay yo. Kounye a li ban m 3 sak viza. A 3 sak viza m vin la wi. Ou mèt ban m de, ou mèt ban m demi. Ou mèt ban m demi. 3 sak viza wi. M evade a. Gadon Bondye, mèvèy, tout sa li fè, mèvèy. Gadon Bondye, mèvèy, tout sa li fè, mèvèy. Woy, gadon Bondye, mèvèy, tout sa li fè. Alelouya. Amèn. Konsil, ki kote w ap lage m la menm? Mwen tankou w menm, m ap lage w nan zòn ki rele Kongo, paske mwen se bon Kongolè. Depi sou jan l penyen an. Beni swa Letènèl, kisa? Bon mesye di sa avan yè konsil. Wi, m ap lage l Kongo, mwen se bon Li di se yon Kongolè, se kòmsi w te la menm jan M ap pran w Kongo, men konsil Kongo a e zanmi m, ou pral layite w Kongo. E mwen menm, e mwen menm, e mwen menm, e mwen. Tankou menm m ap fè w renmen a prezidan Zimbabwe a. Li rele Layite, li rele Layite. Oh, bon prezidan. M ap ba w minis la pito, li rele Ti Andre. E mwen. Bon m kenbe valiz la pou mwen. Bon, ou menm m ap fè w renmen a ministè afè sosyal la. Ministè afè sosyal la, e zanmi m li ye, m ap fè w renmen avè l. Wi. Jezi. M ap fè w renmen avè l. Medam, nou tande. Ou wè nan lavi, pa janm dekouraje. Jamè. Toujou met lan tèt ou sa w panse w ka ye a w ap sa kanmenm. Yon objektif nan vi a. Dieu est grand. Anpil. Nou priye maten, nou priye aprè midi. Ou wè mwen menm rèv pa m, se pou m te vwayaje, fè le tour du monde. Jodi a konsil sa a nou wè la, se pou mwen. Pa bezwen pè cheri. Konsil Zimbabwe pou ou. Bon, depi jodi a, gade medam. Timoun, ou wè la, Nou pral pati, nou pral nan peyi nou vle. N ap fè sa nou vle. Medam, depi jodi a, konsil Zimbabwe se mari l. Ou menm, minis Ti Andre se mari w. Prezidan Layite se mari w. Ministè afè sosyal se mennaj ou. Yeah. Jezi! anba tè a. Rete. Amen. Medam, kite kantik an n pran priyè. Konsil Zimbabwe. Bon nou pa gen paspò, kòman nou pral fè vwayaje la menm? Bèl kesyon. Pou paspò a nou pa gen pwoblèm. Pase viza nou p ap peye l, se paspò a sèlman, n ap bay 3000 dola sèlman. 3000 dola? Sa sèlman? 3000 dola sèlman wi. 3000 dola. Sa pa anyen. Bay vann telefòn nan. Epi gade, viza, tande, viza X m ap ba nou. Sa X la? X. Sa vle di on viza n ap ka fè le tour du monde avè l. Oh, nou ka al tout kote n vle. Viza p ap janm fini non, nou ka al tout kote. Menm anba tè n ka al avè l. Oh, m pral al nan van. Wi, anba tè n ka al avè l. Medam. Gade, m ap ba nou viza pou tout fanmi nou. M pral kòmanse vann sa yo la mwen menm. Non, nou pa bezwen vann li, nou mèt kòmanse ban m kenbe. Ba wi, e fasil. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Medam, nou al brase, medam. Men m pral vann ti chenn lò m nan. Konsa m pral fè la konsil. M gon ti kòb kay la, ou konnen m ta pral chanje kay, men moun nan potko sòti kite l ban mwen. Kounye a si m al pran l, m pa konn kilè moun nan ap ban mwen, m pral nan pwoblèm. Ok, ok. M pral pran kòb sa ba ou, li bon, Degage nou, degaje nou. Medam, ann pa rete tout sa. Ok, ok. Nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. W ap prale tou? W ap prale? Non, n ap rete a Zimbra, n ap rete a Zimbra. Ebyen, ok, n ap rete a konsil Zimbabwe. Va chache kòb la. M ap met twalèt. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mete ba nou nan men w, Zimbra. Pa gen pwoblèm. Non, nou gen Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Medam, ann ale. N ap vin kounye a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Cheri, depi jodi a Zimbabwe se mari w. Pa gen pwoblèm la. M al gade si ou konn wè ti bagay prestij bagay sa yo. Non, bagay bwa kochon. Non, nou pa gen bagay sa yo. Nou gen prestij bagay sa yo. Pase an Zimbabwe yo rele sa bwa kalyann. Oh, ok, vwala, vwala. Yo rele bwa kalyann. Se pa Bondye k voye, Jezi k voye. Isit yo rele bwa kochon. Met mwen prestij la. Pa gen pwoblèm, cheri. Cheri. Pa gen bagay pou manje la? Non, ou konnen manje a poko pare, non. Yo vann manje bò isit la? Li poko pare toujou. Ok, ok. Men talè w ap achte pou mwen paske ou konnen yo pran chèk mwen. Non, pa gen pwoblèm. M te gen sa ki gen konbyen milya, milya zewo zewo. Gade m gon kanè ki tèlman gen zewo, yo chire. Men zewo zewo, se paj m ap kole. Zewo zewo. Tande non. Eben, pa gen pwoblèm. Pandan fè acho a bay. Wè tankou menm. M pral ba w bra ni pou dray, ni pou boulanje, epi rès la pral pwomennen nan lemonn. Konsil Zimbabwe, èske w renmen m anpil? Gade cheri, pa rele m konsil. Depi jodi a m se mari w. Mo konsil lan pa pou mwen. Ou se madan konsil, rele m cheri, oubyen amour, oubyen mi corazon, oubyen my God, rele m, rele m nan moun sa yo. Ou pa bezwen nan rele m konsil, m pa konsil pou ou cheri. Cheri, ou konnen tout rèv mwen se te pou m te gen yon konsil. M priye anpil, m priye maten, m priye aprè midi. Ok. Bondye voye l pou mwen pou reyalize sou mwen. Pa gon lapriyè pa gen amèn ladan. Men èske ou kwè jan m renmen w la ou renmen m konsa? Cheri, m tèlman renmen w. Si tu savais ce que je savais fi savais savoir savoir ce que je savais fi. Sa vle di bebe m renmen w, amou m gen nan kè m pou ou a cheri, anfen se yon amou ki vrèman gran. Ban m di w cheri, ou konnen gen anpil nèg m voye ale ki t ap koze avè m paske m pa rete sou yo. Paske m renmen w anpil, jis, ban m di w sa m ta renmen, ou konnen tout fanmi m sou kont mwen, sè m, frè m, papa m, bagay sa yo, mwen ki sèl mwen k ap peye lekòl. M ta renmen w fè m pati cheri. Non cheri, si se pou pati ou deja pati. Gade. Deja pati. Wè aktyèlman la bebe, m pral ba w yon viza ou ka al, menm nan syèl ou ka ale. M ap voye ti sè yo pati, m ap voye tout pati. Kote w bezwen ale? O Tibè? M ka voye w nan zòn ki rele Tibè. O Tibè. Pa gen pwoblèm depi yo pati se jis kite peyi an sèlman m bezwen pou yo pati, pou yo kite peyi a pou y al nan lòt peyi. Paske konnen peyi a di. Non, peyi a pa bon, peyi a pa bon, peyi a pa bon. Cheri, m tèlman renmen w. Bebe, aktyèlman la, jan ke w renmen m nan, se konsa m renmen w. Ou mèt bliye lamizè. Bebe, m pral fè yon pakèt bagay pou ou. M ap achte kay pou ou. M ap ba w viza pou al dan lemond antye. M ap bay tout fanm ou viza. Waw, cheri, m pral pati. Tande cheri. I love you. Corazon perversa para cardente, el mundo punta el cobarito. Bouch papi. Ha. Ti bo bebe. Bouch ou gou. Ou pa bezwen pè bebe. Mi corazon is happy. Jesus Christ says that for me, we need to die. Tout pou ou cheri. M pale espanyòl tou wi. Wi koukou. Ou konnen m pale 28 lang. Oh, 28 lang. Pase pou konsil fò pale 28 lang. Pa gen pwoblèm cheri. Ann ale bebe. Jodi a cheri, ou sove. Ou sove. Yes dog. Ooh cheri fatig. M santi w fatige. Anpil. M santi w fatige. Ah jodi a cheri m travay. Jodi a m travay tankou yon bourik. M anbasad la m bay plis ke 128 viza. w ap bay tout viza sa yo, mezanmi. Viza pa m. Bebe, pa fatige w, pa fatige w. Gade bebe, wè pou ou menm a tout fanmi w. On bout konntenè viza m kite pou nou. Tèt chaje, bon, cheri ban m di w on bagay. N ap jwenn viza yo wi. Bon, n ap jwenn viza pou n vann fè kado. Papi, ban m di w, pwoblèm m gen la. Pa gen, pa la papi. M gen manman m ki malad, li lopital. Li pral opere, li fè maladi sa k rele dlokom nan, li malad nan zye. Ah, dlokom, an anglè yo rele dlokim, oubyen water Ok, ok. Water kim. Jis yo bezwen, li pral opere. Ou konnen tout fanmi m sou kont mwen, m te di w sa deja. Epi se mwen menm ki prale lopital la avè l, li pral fè operasyon. Jis m te bezwen yon afè de 2000 dola nan men w. 2000 dola, ok. Sa pou mwen. M di bon m vin kote w cheri, paske m panse se nou menm ki ka ede m nan sans sa la. Bebe, 2000 dola pa pwoblèm, men ti pwoblèm ki vin gen la, ou konnen ke vi ke konsi yo te pran chèk mwen. Sa vle di bank, bank ki rele BIB, BUB. BNC? B, non, BUB. Non, e pa BNC, BUB. BUB se la m met kòb mwen. E yo di m se nan 3 mwa m ap ka rekipere. Cheri, m gon kanè, pa gen kote pou met zewo non. Zewo ale nèt wi. Zewo ale nèt wi. Wi cheri, m konn sa, men kòman m pral fè la pou manman m ki lopital la, papi, paske m bloke. Ok. Ou pap jwenn yon moun prete w? Ah, ok, ok, ok. Prete l, depi w ka jwenn li, prete l. Bon, m eseye rele l. Gade, ok, si w ap jwenn yon zanmi w mande l 4000 pito. Yeah. De mwen de pou ou, yeah, 4000. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Paske w konnen, yeah. Pa gen pwoblèm, bon m eseye jere sa w konnen. Yeah. Wi, Jenny. Alexandra. Sa k ap fèt sè m cheri? Mwen anfòm, e ou menm? Ki pwoblèm ou konnen m gen la ma chérie? Ou konnen de afè konsil lan m t ap pale w la. Kisa menm? Mwen ansanm avè l la. Ou gon konsil nan men w? Men ou konnen yo te bloke tout bagay li. Ou konnen vòlè te pase sou li, yo te bloke tout, pran tout afè l, yo te bloke tout bagay li. M gen manman m ki lopital, pitit mwen gen pwoblèm 4000 dola la. Di se ou menm kòm zanmi m, li di m chèche yon zanmi m byen avè l anpil, di se ou menm m konnen. Kòman w ap fè la cheri pou prete m 4000 dola? De mwen de pou. An ou ta renmen rekonèt li. Ou konn yon ti fi sa, m konn yon ti fi ki cho. Ou konnen m jalou pou mari m. Jan m bezwen pati la. An w anvi pati. Epi m ap mete w an kontak avè l jis. Bon non wi m di w. Bon non ou bon non ou ka salye l pa gen pwoblèm avè w. Lè fò w pati pa gen pwoblèm sa. Tout fanmi m nan, tout pral pati nou leve atè a cheri. M ap mete w an kontak avè l jis pou w pale ansanm avè l. Men m pa vle w rive pi lwen. M pa bezwen ankò. Ebyen antouka cheri kilè pou m pase pran kòb la la? Di l demen, di l demen w ap bezwen l. Wi paske operasyon an pral fèt touswit cheri, ou konnen maladi lan, m mèt pase pran l demen aprèmidi. W ap ka jwenn li aprèmidi an non, demen maten a 10 è pa bon pou ou? Èske m pa t ap ka jwenn li nan maten, l te ka pi bon nan lè 8 è yo. Ebyen ok madanm, men demen si Dye vle 8 è m ap tann ou mèt vin chèche l, men a kondisyon fòk ou fè m jwenn avèk konsil lan wi, paske m bezwen pati. Pa gen pwoblèm. Enben ok dakò cheri, m ap mete w an kontak avèk konsil lan epi w ap pale avè l, w ap di l tout sa w gen bezwen, l ap voye tout fanmi w pati. Sèl non k konsa. Enben ok sè m cheri, n ap pale. M kwè nan ou wi. Men ok, kòm nou di fò. Dakò. Sa k tonbe cheri? Papi di n ap ban w 1. Epi anlè koupe de pa m nan mwen. De mwen de pou ou, pa gen pwoblèm epi n ap aranje sa. Pa gen pwoblèm, jis m di. Wi, depi moun nan tande konsil. Wi, wi. E tou li di m li bezwen pati. Non, o pa gen pwoblèm, m ap fè l pati. Non, ou pa bezwen pati gwo cheri. Ou konnen m jalou pou mari m, non, ou pa bezwen, ou pa m ka rache. Bon, m pa ka gon fanm serye konsa, m gon chedèv nan men m konsa pou m bezwen lòt moun. Pa gen pwoblèm cheri. M al fè w pale avè l, mwen menm pou mari m ka tiye. Non, pa gen bagay sa cheri. Non, pa gen bagay sa pyès. Bon, cheri, ou konnen m fatige, ann al fè yon ti kouche bebe. Ebyen ok cheri. Ebyen demen maten kou jou n ap leve pou n al dèyè kòb la tande. M ap ret nan wout, lè w ban m 2000 pa m nan aprè m pral kot manman w nan tande. Paske li pa bezwen wè w, li pa bezwen wè m. Absoliman, nan wout. Ebyen ok cheri, nou pral, m pral kote l. Ebyen ok cheri, ann al fè yon ti dòmi. Pa manti vre non, m wè sa, m fatige, m ap fè yon ti. Ale baby. Alexandra, dat ou mete m kanpe m ap tann ou la ou pa janm vini. Pitit, se pa fòt mwen. M konnen m mete w kanpe se vre wi, m konnen. M tèlman long. M gen kèk bagay m ap chèche, yon bagay m t ap chèche m pa ka wè l. Telefòn mwen dichaj, m pa ka fè anyen sou li. Sa k pase menm? E sa k fè m ap peye l la m pa ka jwenn ou? M ba yo deja sè m. Kòman w ye? Sa k pase menm? Mwen la, m ap bouje. Pou mwen, m panse konsil la ki pa enpòtan. Ah, pitit o. Ou nan verite a vre wi. Konsil sa, n ap konsilte maten, midi e swa. Konsil sa tèlman konsilte m pitit. Anben ok, m p ap ka kanpe plis non paske ou gentan fè m pran tan la deja. Men kòb lan. Bon pitit lan banm kòb sa ou konnen lari a pa bon. Men sèvi m pa kontwole l non paske m konnen w moun serye w ye pitit. 4000 lan jan m te di w lan. Wi se sa. Ok Ok, mèsi anpil sè m. E sèl moun ki pou ta fè sa mwen pitit mwen kounye a la. M p ap ba w manti pitit mwen. Ou wè la, ou pral pati, tout fanmi w pral pati. Epi tout jenerasyon w nèt ap pati. Oh, a pa ban m nimewo konsil non. Oh, petèt m t ap bliye. Antoulèka, ban m mete l pou ou. Antoulèka, pa anrejistre l, ou arete konsa pa voye l. M pa vle w al pale lòt bagay avè l non, mwen m ba w nimewo a. Yon sèl bagay, m pral pati apre operasyon mwen menm nan la, m ap tou lage, m pati. Ou menm wa deranje w wa jere sa. Ebyen ok sè m, mèsi anpil. N a pale tande, m ap rele w pou m di w sa k pase. Ebyen ok, w ap ret konekte avèk konsil lan. Dakò, mèsi anpil wi. Oh wow, alon bebe. Fanm sa nice. Kanpe pou li papa. Hello. Bonsoir. Bonsoir monsieur. Kòman w ye madam? Trè byen mèsi. Vrèman w ap vin la w ap briye tankou yon zanj. Ou vrèman bèl. Mèsi. Kote w prale? Gen de twa medam ki jwenn nan m ta pral kote prèske chak jou m al wè yo. M ka al depoze w? Ebyen pase mwen depoze w. Dakò. Tou senpleman, mwen remèt ou kè m, ok? M ta swete w pa fè m soufri. Vin m pale w frè m. Sa w gen zanmi m? Patwon m gen anpil pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen konsa? M te rete kay yon moun pou 2 semèn y ap fè m pase mizè m oblije sòti. Paske se a chyen mete m dòmi, se a chyen ban m manje, èske m ka dòmi sa konsa? Sa tris man. Waw! Jèn gason konsa man. Byen pòtan, byen ganm. Ou ka travay? M ap travay. Ok, si m al lakay mwen avè w, m pou w fè jeran lakay mwen sa p ap ba w pwoblèm? Ah mezanmi l t ap bon, l t ap bon. Men avan tou fò m di w lakay mwen m ap viv avèk madanm mwen yon sèvant. Men m pa rantre tout moun lakay mwen. M pa nenpòt moun. Ou pa nenpòt moun? Non. Ou pa konn vòlè? Ah! Non, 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 non. Pitit Bondye m ye, sèvitè Bondye m ye. Ou pa gen antestan avèk lajistis, ou pa pran prizon? Non, non, ah, lajistis non. Ou pa gen zam nan valiz ou la? Ah! Se yon vye valiz nan, vye rad mwen k ladan l. Ou wè se kòn mwen k nan kou m, se Bondye m sèvi. Non, ou konnen nan peyi n ap viv la kounye a, ou pa kwè moun nan aparans, men aparans ou an twonpe, men kòm se jèn gason ou ye men, monte. Ok, mèsi. M ap mennen w lakay mwen. Bondye t ap delivre m kanmenm. Mesye pridan menn. Ou konvèti patwon? Monchè, konvèti. M pap di w m konvèti. Wi. Men m se nèg ki kwè nan Bondye. Paske mwen m se nèg ki pa kwè nan relijyon, bagay non. Men m se nan Bondye m kwè, Jezi, le Pè, le Fils, le Sentespri. M pa gen yon relijyon, yon legliz ke m mache. M mache nan tout legliz mwen. Sa vle di ou pa yon sèvant Bondye? Non. Sèvant se pou fanm. Oh, wi. Pa bagay relijyon. Aksepte Jezi. Bon, e Jezi. Bon, si m ap viv la se gras a Jezi. Ok, bon, tout bon. Non, se bon bagay, sèvant Bondye. Depi w nan lapriyè, pa gen anyen. Lè m priye, m di Bondye ap voye yon moun sou wout mwen kanmenm. Vwala sa. Bondye voye yon sèvitè. Mwen nan lapriyè, Bondye fè m kòm sèvitè. Wi. Sa ne veut pas dire ke m oblije konvèti nan yon relijyon, non. Apre sa, ki bò w soti? Nan ki zòn ou soti? Ah, m soti yon zòn ki rele Boug Lama. Boug Lama? Ki boug Lama sa? Zòn Lagonav. Oh! Fò m di w lakay mwen m ap viv mwen menm, madanm mwen, avèk yon sèvant. Donk mwen pa gen jeran. Dabitid lè m antre se mwen k al ouvè baryè m, donk m ta byen montre w avè m. Pa gen pwoblèm madan, sa pa anyen madan. Apre sa m ap ba w tout sa w bezwen, manje. Si w vle al lekòl, m ap peye lekòl pou w. Ah! Nan ki klas ou rive? Patwon, pa wè nan klas non, m fè matènèl sa. Matènèl? Wi. Patwon, nan klas. Ou mete m lekòl la bonè. Eh, pa gen pwoblèm. Avant de parler français, je suis tué, il est. Je suis tué, il est. Wi. E vèb sa sèlman w konn konjige? Kisa k je suis tué, il est? Ki vèb? Sa se konpoze di vèb avoir, patwon. Se vèb être w ap konjige la. Être. Wi. Être. E vèb ki di sa, yon vèb ou konjige l di kiyès ou ye, wi. Oh, oh. M pa tande, patwon, ou gentan fè m fò la, wi. Ah, monchè, monchè. Donk, si on di kiyès ou ye, m ap di je suis tué, il est. Je suis tué, voilà. Ah, wi. Alò, antre pou ti antre. Ou konnen, fòk nou pa di blag. Non, se kèm kontan, se yon bon moun ou ye, patwon. Monchè, m p ap di m se yon bon moun non, men m ap tann. Ou menm se ou k pou di m se yon bon moun. M p ap vante tèt mwen. Men m p ap ba w manti. Depi w konpòte w byen Ti Andre, m ap fè w vin moun ou vle a. Ou wè talè w t ap kriye, gade m fè w vin souri. Wi. Lavi a se konsa l ye. Yon lè pou kriye, yon lè pou souri, yon lè pou tout bagay. Ou konprann? Sèlman w manke ti rad, m pa gen rad.